Mennaj mwen sot mande pou m achte yon kamyonèt ba li. Yon kamyonèt pou l mete nan kontra. Nou wè jan demwazèl la kraze relasyon an? Trè trè senp. Se pou m di nou, fanm nan li menm lè l bezwen kite w, li pa nan anpil bagay. Nenpòt jan n ap kite. Bon, lè l mande m kamyonèt la, èske la ou ka di relasyon pa kraze? Relasyon kraze. Pandan m ap pale avè nou an la, Ti Richa selibatè. M selibatè paske lè l fin mande pou m achte kamyonèt la ba li a, m p ap ban nou manti, bagay sa fè anpil zen jiskaske m di l gwo mo. M di l yon ekip gwo mo, gwo gwo mo. Li menm tou li di m gwo mo, li pa met dlo nan bouch li. Kounye a la a nou yonn ap di lòt gwo mo. Epi relasyon an kraze. Relasyon an. Pandan avanyè, lè match Ayiti a, li wè e prete m prete pou m achte yon twonpèt ba li, pou m te ka fè kè l kontan. On mwa poko pase l mande m yon kamyonèt. Ayy, se lavi. Pa gen pèsonn ki kapab retire l. San pèmisyon sila yo kreye l. Oh, se lavi. Waw, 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 waw. Li kite m. Jounalis la pwoblèm.